E pa fache m fache, e ke m nan travay an wi. Depi maten. Non, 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 m ap travay. Mezanmi. Mezanmi, gade djòl. Sa k ap fèt la, papa? Sa k ap di la? Pou dat m voye rele misye. Bon, m t ap pran de ti pye zèb. Enben, vin poze nou apa. Vin poze nou. Kòman w lage kò w konsa, nèg? Mezanmi. Pou yon fanm ou mete w konsa, men. Kòman w mete w, gade yon pantalon, pye pantalon ki konsa? Monchè. Ah, monchè, lè fanm nan, lè fi a te la, ou te okipe, ou te nòmal. Ebyen, se sa k fè m voye rele w la, bon bagay serye. Ou konn poukisa m voye rele w la? Monchè nèg, e lapèn yon gason se pou tout gason. Wi. M tande w ap travay anba raje a, lè fi a t ansanm avè w la, e ou te byen nòmal. Men kounye a, men gad jan w ye. Ou konprann? Gad yon pye pantalon, gad yon bay, yon bon. Ou wè sa k nan pye w la? Si w kanpe sou lamè avè l, l ap kouri avè w pou batiman. Ou konprann? Ebyen se la. Men moun m ap reprezante w. An nou pran bagay avan. Ou pran bagay deja? Depi maten m poko pran. An nou pran bagay avan. Paske pè konbo vann bagay sa yo. N ap pran bagay avan. Ou konprann? An nou pran bagay paske depi maten nou poko. Konbo vann. Ki jan de bagay y ap vann la? Monchè nèg, e pase m konnen nan pwoblèm ou ya, chwazi sa w vle a. M ap pran bagay. E pou 10 goud. Ou konprann? Konbyen w vann pate sa yo? Pate sa yo, 10 goud. Pale non lepè, konbyen yo vann? 10 goud, 10 goud. Oh, oh. Se pate sa yo 10 goud. 10 goud. Oh, oh. 10 goud, n ap pwofite. 10 goud. W ap manje? Gran pa ba w, ou moun pa bezwen tache bò non. Gran pa ba w. 2 pou 10 goud. Men bòs, men sèl sa m ka ba w. Gran pa met men bò. M ap, non, m ap peye w, lepè, m ap peye w, m ap peye w. Oh, men sèl sa m ka ba w, papa. Ou konprann? Li pa kite anyen mwen lakay la. Li menm m wè la, paske lè w kanpe la, misye pran grenn fig la anwo la, m pa wè. Men papa ou a dwe fache pou sa, bon se a pito mwen. Ou konprann? Men lepè, ban m monnen. Kontwole, misye achte, e ou, sèl sa w vle, djòl. Djòl ki di. Ou konprann? Yo kontwole pou wè konbyen n achte la. Li, pou li misye pran, e djòl ki di pran bonbon. Bon djòl ki di. M pran kola. Konbyen kòb sa ye? 100 goud, 100 goud. Pou dat ou izi, ou vini depa 18 an, men ou granmoun la. Fò y nan peyi w granmoun. Se pa sa yo. N ap bwè kola ansanm, mesye, m p ap ka bwè dlo. Byen. Bon. Fin manje sa. Fin manje sa. Pou m ka esplike bagay la ansanm avè w. Konprann? Fin manje. Konprann? Apre m ap esplike sa ansanm avè w. Sa w ap fè konsa a? An m konsi menm tèt ou pa la. On bagay w ap bwè, w ap fè. Non, monchè, tonbe, tonbe. Konprann? Gade pou wè lepè, gade pou wè lepè. Tonbe, tonbe. Men bwè men, bwè men. Pa bwè tout nwa ba. On ti bout m ap ba w bwè ladan. Tonbe, tonbe. Ou wè kòb m ap fè w fè lepè? Ou wè kòb m ap fè w fè, papa? M pa pran anyen. Ah. Monchè. Mwen Bondye voye nou la. Chita m esplike w. Bon, apre sa la menm. E men kisa m ap fè w konprann la. Ba yo gen labou. Men kisa m ap fè w konprann la. Madanm ou kite w. Èske w pa ta vle li tounen vin jwenn ou? Etan wè, bon jodi a menm si li ta vini. Anhan, ou t ap kontan? M t ap kontan. Enben se lepè sa, ansyen granmoun sa, m ap reprezante w li. Konprann? M ap reprezante w granmoun sa, epi ki ka fè ba w bon travay. E pa vye travay a nèg non parèy non, apa. Konprann? E pa vye travay. Ou pa bezwen al ann Ayiti pou al fè sa. Granmoun nan ap ba w bon sèvis. Y ap fè w tounen madanm nan tounen kon kribich ba w. Pitan wè, lè w wè yo konsa granmoun yo vòlò. Konprann? Non, lè w gade yon granmoun konsa, wè granmoun nan gentan gade w wi. Ou pa ranse non. Pa janm jwe non. Li pa jwe? Yo rele Jabo, Jabo. Jabo. Konprann ou pa konn pale w de granmoun Jabo? Wi, ou pale m. Padap. Ou pale m de misye deja. Ende padap. L ap vo fwi, l ap vo fwi. Misye ap vo fwi nòmal. Wè, sa vle di la kounye a, granmoun nan ap ba w sèvis. Konprann? E pa sa gran ye granpè. Pitan wen, depi w vle kounye a la menm. Fò w wè ki nèg m ye. M ta renmen wè sa wi pè. Ou ta renmen wè sa? Li kapab. Fò w brav tou. Mwen m brav, m abitye avè l. Non, mwen m brav. Fò w brav. Ou ta renmen wè sa? Wi, m ta renmen wè sa. Ou mye. Radòt. Ou preye kite w mye. Ba miche yon sin pou li wè. Radòt. Oh! Mesye, e sa m t ap di w la. Fò granmoun nan. Bon mwen poko janm fè bagay sa devan m. Autour de nous une seconde.